Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye w dans le précieux nom de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Nou di Bondye yon gran mèsi pou amou li, pou gras li, paske li prete nou ankò le souffle de vie, nou kapab prezan avèk ou ankò yon fwa pou nou kapab pote yon nouvèl videyo pou ou à la gloire de Dieu. Donk, avan ke nou antre nan videyo nou pote pou ou a, n ap pran yon ti tan pou nou salye de manière spéciale tous les nouveaux abonnés à la gloire de Dieu. Et ensuite, nou vle salye chak zanmi nou, chak frè nou yo ki toujou pran yon ti tan pou kapab pataje videyo nou, swa bay yon frè ou di mwens bay yon sè, e menm atravè yon gwoup pou la gloire de Dieu, ke Bondye kapab beni w, ranpli w de toutes sortes de bénédictions au nom du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth. E ou menm ki pa ko fè sa, nou ankouraje w, nou rele sa yon geste d'amour. Yon geste d'amour, se yon jès ki demontre ke ou renmen sa k ap fèt la, ou apresye sa k ap fèt la pou la gloire de Dieu. Kòman w kapab fè sa? W ap sèlman gade adwat ekran telefòn ou an, w ap wè yon senbòl klòch, w ap klike sou li, e w ap wè premyèman pèsonalize parèt, dezyèmman tout, e twazyèmman aucun. W ap sèlman klike sou tout. Yn fwa ke nou lage yon videyo, w ap gen yon notifikasyon k monte sou telefòn ou an, videyo a ap monte e imedyatman nou lage l. E w ap gade a goch ekran an, w ap wè yon pla men avèk yon lepous leve, w ap sèlman klike sou li, sètadi pou demontre ke ou renmen videyo a à la gloire de Dieu. Jodi a de kisa m vin pale w? M vin pale w de sa k rele la nimewoloji biblik. Lorsqu'on parle de la numérologie biblique, c'est l'étude des nombres de la Bible. Nou jwenn Bib la li mansyone plizyè nimewo e mwen menm avèk ou se pa souvan nou konnen kisa yo sinifi. Premyèman nou genyen le chif 1, le chif 1 li sinifi l'unité divine ou di mwens Dieu unique. Nou genyen le chif 2 Li sinifi yn dyalite. Nou konnen lòm nan divize an 2 nati. Premyèman, nati divin e dezyèmman, nati adamik. Nou genyen le chif 3. Le chif 3, li sinifi la divinite an plenitid, ou di mwens, Dye an 3 pèsòn, sètadi Dye le Pè, Dye le Fis e Dye le Sentespri. Nou genyen le chif 4. Le chif 4, li senbolize lèv kreyatris, ou di mwens lèv inivèsèl. Lòske ou pale de lèv inivèsèl, ou wè linivè. Donk, nou konnen e linivè, donk, li divize an 4 pwen kardino. Nou genyen le nò, le sid, lès e lwès. Nou genyen sa k rele egalman les 4 sezon, le prentan, lete, lotòn e livè. Si nou ta fè yon kout pye atravè Bib lan, nou jwenn li pale de sa k rele 4 evanjil, Matye, Mak, Lik e Jan. Nou genyen egalman les 4 êtres vivants, li pale nan liv Apokalips la. Chif 5, chif 5 li senbolize quelques-uns ou di mwens une quantité indéterminée. Sètadi se yon kantite ou pa kapab detèmine. Nou jwenn atravè Bib la, Jezi Kris te arive bay yon kantite de 5000 moun manje avèk sèlman 5 ti pen e 2 ti pwason. 5000 moun manje. E Bib la pale, tèlman gen moun manje, yo ramase yon kantite de 12 panye pou yo ale lakay yo. Donk, leson m ta renmen w tire nan sa, sètadi lidè pa gaspiye. Ou ta di, se Jezi Kris ki bay pen an, Jezi Kris aplike lwa de la miltiplikasyon, e pen an miltipliye, pwason miltipliye, yo ta jete rès yo. Non, mentenan, 12, tout mòso yo, tout sa k rete yo, yo ramase yo, y ale avèk yo. Ke le Senyè beni w. Nou genyen le chif 6. Le chif 6, li sinifi l'homme sans Dieu, ou di mwens, c'est le rejet de Dieu par l'homme. Nou genyen, alò, pou chif 6 la, se sa k fè, nan Apokalip chapit 13 la, li di, si gen moun ki gen sajès la, entèlijans la, se pou l kalkile nimewo bèt la ki se 666 an. Nou gen le chif 7, le chif 7 li senbolize la pèfeksyon divin. Nou genyen e le chif 9, li sinifi e la delivrans ou di mwens achèvman. Prenons pa egzanp yon fanm ki ansent, donk ki pote yon bebe, pou li kapab e delivre, li akonpli yon kantite de 9 mwa pou l kapab delivre. Ke le Senyè beni w. Nou genyen le chif, le chif 10. Donk chif 10 sa li senbolize e la responsabilite de lòm. E premyèman nou genyen e sa k rele les 10 kòmandman e nou genyen egalman e 10 plè d'Ejit e nou genyen an twazyèm lye e ki pale de 10 kòmandman. Le chif 12, le chif 12, li senbolize pwosperite. Prenons pa egzanp, li pale de 12 tribi d'Israël e li pale de 12 apot. Le chif 40, li sinifi leprèv konplè, ou di mwens tan dakonplisman de leprèv konplè, ou di mwens de yon evenman. Li gen plizyè egzanp atravè Bib la. Prenons pa egzanp, Jezi Kris pase 40 jou dan le dezè, e answit Moyiz pase 40 jou su le mon Sinayi, e nou genyen osi pèp Israyèl la, li te fè anviwon 40, 40 jou dan le dezè. Mes frères et sœurs, donk nou swete ke Bondye kapab beni w, kapab ranpli w de tout sòt de benediksyon. E o non di san vèse de Jezi Kris de Nazarèt, nou espere ke ou te beni nan ti tan an e ou aprann kelke choz osi pou lòt kapab aprann. Lè w pa renmen pataje a moun, ou devni yon egoyis, sètadi se yon moun ki pa renmen pataje. E ebyen, pou pa devni yon egoyis, pataje l avèk yon frè w, yon zanmi w, yon sè w, menm atravè yon gwoup pou la glwa de Dye. Ke Senyè beni w, ke le Senyè ranpli w de tout sòt de benediksyon dan lè lye selès an Jezi Kris, o non di san vèse de Jezi Kris. Bondye beni w, se va pou yon lòt fwa, pou yon lòt videyo, a la glwa de Dye, ke le Senyè vou benis.